Lanfè egziste tout bon vre? Kot lanfè ye? E bò isi l ap ye. Pa gen okenn kote Bondye pral rezève pou moun anlè a pou w al boule. W ap boule bò isi. Yon lòt fwa ankò nou di Bondye mèsi e dirijan yo, so far so good, ki pèmèt ke nou kapab avèk ou swa aprè swa. Petèt lè ane a te kòmanse, m pa gen nan kalandriye m ke m t ap vini Eden. Men se konsa Bondye fonksyone, Li fè plan e li konnen ki nouriti pou pitit li jwenn. E se chak jou m di Bondye, jou pou m ta rive nan yon nivo pou m ap mete dekoupe pawòl la ak ti dlo pou l retire mikwofòn nan nan men m. M pa siyen kontra sa a menm. E m pa ka rann pèsonn sèvis sa a. M rete kwè tout moun gen aplikasyon sa a deja, ou dimwens pandan jounen an, ou gade kèk mesaj ki pase, epi gen yon ministè, lè ou pa gen pòs nan yon legliz, ou oblije al travay paske pa gen yon grenn moun k ap sove san ou pa t evanjelize yon lòt moun. Moun ou etidye avèk li jodi a, moun ou lonje papye a ba li jodi a, ou pa konn kisa Bondye ka fè. Papye sa a ke w lonje bay moun nan, ou pa responsab nanm li ankò. Ou ba l sali li, ou ba l kondanasyon l an menm tan, se li menm k ap konn kòman l ap itilize li. Amen. Semèn sa a, kòman tèm lan di ankò? Ténèbres en plein midi, Laodicée, réveille-toi. Li fè nwa, gwo flanm midi. Gen yon legliz Bondye chwazi, Bondye bay legliz sa yon misyon. E n ap wè li nan mesaj n ap preche, dènye mesaj ke n ap preche nan aswè, lè saba fin fèmen. Yon legliz ki rele legliz advantis ki pa vle preche mesaj 3 zanj, li pa legliz advantis. Las. Depi w pa preche le message des 3 anges, w ap kousikuite, w ap pase pa dèyè, ou pa on legliz adventiste du septième jour. Las. Ki legliz ke n ap wè aswè a? Tiyati. Ki legliz ke n te wè deja dimanch swa? Aprè lendi, sa n te wè? Kisa n te wè yè swa? Pègam. Pègam. Sa n wè aswè a? Tiyati. Tiyati. Sa n ap wè demen swa, si Dye ve? Sard. Sard. Aprè sa, n ap wè vandredi swa? Filadèlfi. Filadèlfi. Saba maten, gon koze k ap pale la a, m ta renmen wè anpil vizitè. Mennen moun vini. Epi, pou nou klotire samdi swa, sa n ap wè? Lawodise. An nou li, c'est la plus longue lettre. Se legliz Bondye pale avèk li plis, m pa konn poukisa. An nou li ansanm. Écris à l'ange de l'église de Thyatire. Voici ce que dit le Fils de Dieu, celui qui a les yeux comme une flamme de feu et dont les pieds sont semblables à de l'airain poli. Pardon, l'airain ardent. Men moun ki vin la pou la premyè fwa e nou toujou renmen fè moun li. Poukisa m fè nou li? Benediksyon. Premyèman, pou nou pa di se mwen ki di. Poukisa nou li ankò? Lè yon moun li Bib la, kisa w jwenn? Benediksyon. Benediksyon. Pafwa benediksyon ou poko wè l non, men Bondye ap kontabilize l pou w gade gon yon lè w ava sezi pou wè jan w bon plen. Ann ale au verset 19. Lisons. Je connais tes œuvres, ton amour, ta foi, ton fidèle service, ta constance, et tes dernières œuvres plus nombreuses que les premières. Verset 20. Mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu laisses la femme Jézabel, qui se dit prophétesse, enseigner et séduire mes serviteurs, pour qu'ils se livrent à l'impudicité et qu'ils mangent des viandes sacrifiées aux idoles. Verset 21. Je lui ai donné du temps afin qu'elle se repentît. Et elle ne veut pas se repentir de son impudicité. Verset 22. Voici, je vais la jeter sur un lit et envoyer une grande tribulation à ceux qui commettent adultère avec elle, à moins qu'ils ne se repentent de leurs œuvres. Verset 23. Je ferai mourir de mort ses enfants. Et toutes les églises connaîtront que je suis celui qui sonde les reins et les cœurs. Et je vous rendrai à chacun selon vos œuvres. Verset 24. À vous, à tous les autres de Thyatire, qui ne reçoivent pas cette doctrine et qui n'ont pas connu les profondeurs de Satan, comme il les appelle, je vous dis, je ne mets pas sur vous d'autre fardeau. Verset 25. Seulement, ce que vous avez, retenez-le jusqu'à ce que je vienne. Verset 26. À celui qui vaincra et qui gardera jusqu'à la fin mes œuvres, je donnerai autorité sur les nations. Verset 27. Il les pèsera avec une verge de fer, comme on brise les vases d'argile. Ainsi que moi-même, j'en ai reçu le pouvoir de mon Père. Verset 28. Et je lui donnerai l'étoile du matin. Verset 29. Que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises. Amen. Courbons la tête, nous allons prier. Père des cieux, Créateur du ciel et de la terre, que ton nom est magnifique sur toute la terre. D'éternité en éternité, tu es Dieu. Tu fais tout ce que tu veux dans les cieux et sur la terre. E nou fyè pou n ap sèvi yon Dye tankou w. Si w pa t nan lavi nou, gen nou ki pa t ap egziste ankò. Wi. E gen moun la tèt yo ta pati lontan. Pafwa ou kite pwoblèm yo frape nou, men ou kontwole yo. Nou vin di w mèsi pou pwoblèm yo. Paske gen nan nou si se pa t pwoblèm nou t ap gentan al fè wout nou lontan. Si lavi nou se konsa l ap pase, garanti nou bezwen, se ke nou ta renmen sove. Amen. Beni nou ankò aswè a, o non de Jezi. Amen. Amen. Nou prale, kòm dabitid, chante de chan pou la glwa de Dye. Le nom de Jésus est si lourd. Sonje ou pa chante pou moun, ou chante pou sa Bondye fè pou ou. Epi kote l ye a, se yon bagay ki ta pral rive wi. Jezi Toupwisan, li manifeste pwisans li tout kote, beni swa Letènèl. Dieu Tout-Puissant, quand mon cœur considère. Gen yon ti dyak nan legliz Tanp Advantis. Yon ti dyak tou piti. Yon lannuit rive, misye pa ka dòmi, li malad. Se kouri al lopital jeneral. Lè l rive, sa ke yo rele isit sal emèjennsi a pa gen plas. Se yon ti kwen nan pa pòt la. Yo mete misye kouche la. Se yon misyonè l te ye lopital la wi. Li te yon misyonè. Bondye voye l an misyon, l pa menm konnen. Bondye fè l malad. Epi li kouche bò pòt la. Men gon moun anndan an, lafwa l pi fèb, ki te malad. E gon bann zobop ki vini, se moun nan yo vin chèche. Men ti dyak la te kouche ki kote? Devan pòt la. Rantre si w kapab. Rantre si w kapab. E sa k fè antanke kretyen, gen bagay ki rive w, pa mande Bondye ankò. Dayè se esklav Bondye w ye, lavi w nan men. Èske moun ka foure men pran w lè w ap sèvi Bondye? Non! Lè yon bagay rive, se Bondye ki vle li rive. E lè li rive, anyen p ap pase dwòl ke glwa Bondye manifeste. Amèn! Yon vye ti dyak tou piti, men chaje ak pwisans. An nou rantre nan chan tèm nou pou nou kapab rantre nan mesaj nou aswè a. Se yon legliz ki t ap sèvi Bondye vre. Men gen kèk kote yo rive, yo rantre nan fè konpwomi. Negosye. Ou wè legliz sa a m ladan l nan? I pa dwe rantre nan konpwomi. E yon moun ka foure kò nan konpwomi, ou met tèt ou ak tout fanmi w ladan. Men mwen m fè yon deal avèk Jezi, kanta sove a fò m sove kanmenm! M soufri twòp. Amen. Lè vini pou m vini pou m pa sove met sou li, li pap bon. Historique de la ville de Thyatire. Remake byen, nou pran yon ti kal istwa lakay yo pou nou montre w sè vil te egziste, avèk tout sitiyasyon difisil yo t ap travèse, Bondye plante yon legliz nan vil la kanmenm. Ville d'Asie Mineure, en Lydie, près de la frontière de la Mysie, sur la route de Pergame à Sardes. Jezi jwenn revelasyon an nan men kiyès li pran li? Nan men Papa l, Bondye. Lè l pran revelasyon an, a kiyès li bay li? Premye Jan. Li bay li ak yon zanj. Sa zanj lan fè avè l? Li remèt li a lapòt Jan. Sa lapòt Jan fè avè l? Li pote l bay kiyès? Ban nou. Anj ki nan legliz la. Lè pastè a oubyen èldè a resevwa mesaj lan, sa l fè? Li rale mesaj la, li lonje l bay legliz la. Moun pa vin fè kont avè l, se mesaj Bondye voye. Li pa ka mete dlo ladan si l twò pike. Entre 301 et 281 avant Jésus-Christ, Séleucos Nicator y établit une colonie de Macédoine et l'appela Thyatire. La cité existait déjà sous les noms de Pelopia et de Hybia. Li te egziste deja, li vin gen non Tiyati. À l'époque romaine, son importance n'était ni politique, ni religieuse, mais commerciale et économique. M di w depi yon vil afè bon. Kòripsyon. Tèt chaje nèt. Autre que les Macédoniens, il y avait des Lydiens, des Mysiens, des Égyptiens et des Perses. Chak moun sa yo vini avèk kilti pa yo. Sa pral fè ke vil la vin devlope sa k rele senkretism relijye. Tèm sa a, yo pa anplwaye l kounye a non. Tèm yo anplwaye kounye a se ekimenism. Sa sa vle di? Tout relijyon fon sèl. Tout legliz fon sèl. Fon sèl. Pwason kraze nan bouyon. Èske sa fèt deja? Kòman l fè pa fèt la? Wi, l fèt. Kòman se? Li fèt. Yo pase nan lòt faz kounye a. Li fèt. Gen yon spot m gade ke pap la parèt li menm li pale ladan. Mizilman reprezante, jwif reprezante, boudis reprezante, krisyanism reprezante. Mentnan kisa ki reprezante krisyanism lan? Yon moun avèk yon ti Jezi nan pla men l. Sa vle di legliz katolik se prétend être le représentant du christianisme. Sa vle di bagay yo kwit deja. Nou poko santi efè a, men bagay yo kwit deja, manje a kwit deja, li just separe, li poko separe. E se sa m vin di w la. Il y avait à Thyatire le culte d'Apollon au centre de cette ville. Selon l'histoire, Apollon fèt 25 desanm. Dieu soleil. Fils de Zéus dont le temple se retrouve à Pergame. Nan vil Tiyati, Dye moun yo te renmen anpil la rele kòman? Dieu soleil. Apolon. Apolon kote li? Yo te renmen l anpil. Au centre de, ok. Yo te renmen adore l. Historique de l'église de Thyatire. Le mot Thyatire signifie encens broyé, odeur d'affliction. Sa sa vle di afliksyon? vil la, se yon vil ou pran sant afliksyon, ou pran sant pwoblèm. Elle fut fondée soit par Paul ou quelques disciples d'Asie convertis au christianisme par Paul. Yo pa fin twò si èske se Pòl oubyen èske se kèk mesye ke Pòl te fin bay levanjil la e k al plante legliz la. Menm lè yo di fondatè, le fondateur du christianisme rele Jésus de Nazareth. Mwen pa renmen rele moun fondatè legliz. Ou pèmèt ke legliz la egziste nan tèl zòn. Ou al fè enplantasyon. E lè nou pa pran prekosyon, afè fondatè legliz sa konn poze pwoblèm. Li pa vre? Tande moun nan se 4, 5 moun ou epi anpil fwa se koke ki pete, y al ouvri yon legliz yon kote, ou tande se manm fondatè. Divize. Manje yo si w kapab. Lydie la marchande de pourpre était originaire de Thyatire. Se la l te sòti. Sans nul doute, avan l te pran levanjil la, se yon sikanzo ke l te ye. Nan tan kiyès? A pa m gentan bliye non Dye a. Apolon. Atansyon, Apolon. Apolon. Donk, lè l vin konvèti o krisyanism, chanje mèt, chanje metye, li bay Apolon do e l aksepte Jezi de Nazarèt. Amen. Mwen se kretyen kounye a, se konsa pou m ta ye. Nou tout la soti yon kote diferan. Men lè nou rantre legliz la, e pou nou rantre nèt. Nou dakò avèk mwen? Nou wè lè jou komite di ap fè pastè Dayiti vin la ankò genlè nou pap dakò. L'église de Thyatire était peu connue. Li pa t twò frekante. Men Jezi konnen egzistans legliz la, li voye yon lèt ba li. Sa vle di, kèlkeswa legliz ou mache a, ou pa bezwen wòri about anyen. Depi Jezi konnen w la, w ap chèche l avèk senserite, ou kapab sove. Gen moun ki kwè nan gwo bilding, gwo legliz, se la pou yo mache, legliz sa twò piti. Pa gen bagay konsa. Big church, big problem. Small church, small problem. Lè m prefere ti legliz la, konprann? Ann tounen nan tèks nou an, Apocalypse 2, n ap prale vèsè pa vèsè, n ap konsidere 2. Écris à l'ange de l'église de Thyatire, Voici ce que dit le Fils de Dieu, celui qui a les yeux comme une flamme de feu et dont les pieds sont semblables à de l'airain ardent. Ki remak ou gentan fè nan tèks sa? Apolon se fils de Zeus, fils du soleil. E Jezi prezante sou menm fòm avèk Apolon. Mais la différence, il est le Fils de Dieu, béni soit l'Éternel. Et ses yeux sont comme quoi? Une flamme de feu. Jezi parèt konsa paske lè l rive yon kote fò l ka etenn Apolon. Jezi m ap sèvi a pa gen rival. Zafè lè w ap sèvi Jezi yon kote, pafwa, ban m di w, gen fason w santi w antan kretyen, anverite w santi w dekouraje. Men, ou konnen se yon sansasyon Satan ba ou ke bagay yo pa bon. Epoutan se pa vre non, ou ranpli avèk pwisans wi. Alelouya! E lè yo atake w, y a gentan konnen kiyès ke w ye. Pafwa w ap mache nan lari a gade w blende w pa menm ak tout pwoblèm ou pap travay w ap reflechi yon bann pwoblèm epi lè demon wè w y ap kouri al kache. Vye ou menm wi, vye mwen menm wi, lè yo kache anba zèl Jezi, pa gen moun ki ka manyen nou beni swa Letènèl. Men fò w sensè nan Bondye pa vre? Fò w sensè nan Bondye. Vèsè 19. Je connais tes œuvres. Talè, talè, talè. Menm si pèsòn la pa renmen m, it's ok. Yè m jwenn yon ti piti ki di pastè Ayiti, ou preche byen m kontan. Sa vle di si m ap tounen, yon vye timoun tou piti. Donk m kontan menm si pa gen pyès moun nan renmen m ankò. Je connais tes œuvres, ton amour, ta foi, ton fidèle service, ta constance et tes dernières œuvres plus nombreuses que les premières. Konstans. lan se menm, se upomone, konstans, pèseverans, se menm mo a. Mezanmi, gade yon package yon legliz gen nan men l. M konn zèv ou, e pa movè zèv yo ye, ou fè bon bagay. Ou gen lanmou pou laverite. Se yon legliz kretyen yo gen lafwa. Se yon legliz, lè moun yo ap sèvi, yo konnen yo pa bezwen anyen an retou. Lè y ap ede yon moun, pa gen afè de nanm nan pou Jezi, kò a pou yo. Nou konprann langaj mwen. Pa vin fè m pale, nou konnen. Ta konstans, ta pèseverans, sa vle di kretyen nan legliz Tiyati, lè y ap chèche yon bagay, sa ka pran tan, men y ap ret sou jenou yo jiskaske yo jwenn li. Amèn, amèn, wi. Pafwa ou rele Jezi, ou rele Bondye, li pran pòz li pa tande. Li pa tande, li pa tande non. Jan pou vini an, ou poko vini konsa. Pafwa ou ret nan pye la, ou mache nan jèn, delivrans lan poko ka vini, Bondye di chèche m toujou. Chèche m toujou. E se yon legliz ki gen yon bann lòt zèv y ap fè ki plis ke sa yo t ap fè avan an. Les bonnes œuvres. Lè Bib la di de pale de bonnes œuvres, sa sa vle di? Matye 6, 1 a 4. Ann nou li. Talè, talè, talè. Ou wè depi m pale la, m bay vèsè yo sa. Ann nou li. Gardez-vous de pratiquer, m ap li pou kò m. Gardez-vous de pratiquer votre justice devant les hommes pour en être vus. Autrement, vous n'aurez point de récompense auprès de votre Père qui est dans les cieux. Si w ap fè yon bagay, se pou moun wè. Ou pa bezwen fè l. Ya va ba ou plak donè. Ya va nome w kòm ofisye pandan ane a. Men devan Bondye? Non. Anyen ou pa jwenn. Vèsè 2. L'or donc que tu fais l'aumône. M ap pran sa nan men nou. L'or donc que tu fais. L'or donc que tu fais l'aumône ne sonne pas de la trompette devant toi, comme font les hypocrites dans les synagogues et dans les rues, afin d'être glorifiés par les hommes. Je vous le dis, en vérité, ils reçoivent leur récompense. Lè m te di ke se pa mwen m t ap voye. E pastè m ye, m pa ka nan voye pwen. Èske sa ka rive gen moun ki konn voye pwen? Yes. Lè w chèche konn pwoblèm legliz la, epi w vin preche pou li. Lè konsa, ou di, Sentespri, fè yon ti chita ban m pale avè yo. Lè konsa, lè yo rale mikwofòn nan men w, yo kase tèt ou. Yo byen kase tèt ou. Men lè w pa konn afè moun. Epi lè gade w wè se tonbe levanjil ap tonbe. J'envoie de l'eau. Gen moun si y ap bay, lè y ap fè zèv, fò w ka pale de yo. Si w pa pale de yo, yo p ap ede w ankò. Jezi rele yo kòman? Pastè a di nou a byen. Kòman Jezi rele yo? Ipokrit. Jezi fè sèman, li di verite. Y ap jwenn rekonpans yo. Vèsè 3. Mais quand tu fais l'aumône, que ta main gauche ne sache pas ce que fait ta droite. Mwen fè eksperyans avèk yon pastè New York, e m te vin ap dirije yon dezyèm legliz New York, m fè menm bagay la. Tankou m toujou renmen kopye sa ki bon. Genyen premye ansyen legliz lan ki te gen yon pwoblèm. Pastè a pa al nan komite non. Pase gen kèk legliz ou al nan komite, se kòmsi ou voye enfòmasyon bay CNN pou yo fè reklam pou ou. Bagay la poko pase lari gentan konnen. Bon kounye a avèk your cell phone $40. Ou konprann? Text, talk, web. Pafwa moun nan ka nan komite epi l ouvè telefòn nan pou l wè. Pa inyore sa m di nou an. Pastè a parèt. Chak moun li konnen k ap travay legliz lan, li ba yo lamen, li rele yo nan yon ti kwen, li ba yo yon levanjil, epi l di, M bezwen 200 dola nan men w, m bezwen 100, m bezwen 50. Se yon moun pral ede nou, pa bezwen konn kiyès. Se bèl bagay wi. Epi l ede moun nan. L ap dirije yon dezyèm legliz la, m fè menm bagay la tou. Pafwa gon moun w ap ede, lè w al pale bagay la, moun nan imilye. Moun nan imilye. Ou annik fin fè bagay la epi moun gentan tande, men sa m fè pou entèl, ou wè rad ki te sou li a, se mwen ki te mennen l achte. Lè sa moun nan alèz, li chita, bon l pa alèz. Vèsè 4. Mais, quand tu... Afin que ton aumône se fasse, oh, oh, afin que ton aumône se fasse en secret, et ton Père qui voit dans le secret, oh, oh, te le rendra. Lè w fè bagay la an kachèt moun pa konnen, Bondye li menm tou ki, pandan w t ap fè l an kachèt la, Bondye te wè, sa l ap fè? L ap remèt ou l. L ap remèt ou sa w te bay la. E l ap remèt ou l avèk degi ankò. Amen. Qui a financé le ministère de Jésus? Èske Jezi te gen nèg ki t ap travay avan yo te vin disip li? Of course gen moun ki t ap travay avan Jezi te rele yo. Kiyès konsa? Pyè, Pyè, Matye, Jak, Jan, Matye. Mesye sa yo te gen kòb. An tout lojik, Jezi te ka kite yo nan sa y ap fè a, k ap rapòte lajan, epi ministè Jezi pa t ap soufri. Jezi fè nèg yo kite djòb la. Paske l konnen levanjelizasyon ce n'est pas l'affaire d'un homme, c'est l'affaire de Dieu. Bondye ap pran swen legliz li kanmenm! Ou pa gen ankenn ti ze w pote nan men w paske moun nan swa gen mwayen epi ou pa vle pou moun nan swa pa bay dim, pa bay ofrann, ou on ti jan like this, like that. Ou fè travay ou. Depi w wè, ou ka gen lajan, gen bagay ou pa ka reyalize. Men lè w gen lafwa, an verite, pa gen anyen w p ap reyalize. Ann al wè kijan Jezi fè te jwenn kòb. Malgre l fè mesye yo kite djòb la, kòman l te fè jwenn kòb? Ann nou li Lik 8, 2 et 3. Les 12 qui étaient avec Oh, les 12 étaient avec lui. Et quelques femmes qui avaient été guéries, qui avaient été guéries d'esprits malins et de maladies. Marie, dite de Magdala, de laquelle étaient sortis sept démons. Mari sa, se yon mari ki te gen yon bann move lespri nan tèt li. Jezi geri li e li oblije vin rekonesan, ou konprann? Vèsè 3. Jàn, fanm de Chouza, entandan d'Hérode, Suzanne et plusieurs autres qui l'assistaient de leurs biens. Ou wè se gwo koze. Dayè, parmi les disciples, il y avait un ministre de finance. Kiyès ke l te ye? Juda. Juda, e li te kenbe bous la, li te kenbe kòb. Kote yo te jwenn kòb? Medam yo te sipòte Jezi nan ministè a. E gwo koze wi. Jezi fè nèg yo kite djòb. Yo vini pechè dòm pou li. Men fòk levanjil la mache avèk lajan kanmenm. Medam sa yo se yo te pot lajan pou levanjil la mache. Si te konn ede, paske gen moun pou yo ede fòk yo gen power. Lè w pa ba moun nan power, moun nan di l pap ede ankò. Ou èske w t janm tande pòt legliz fèmen? Èske legliz lan ka rive yon peryòd li pase yon move enpas? Yes! Men èske pòt la fèmen poutèt sa? Non! Si se ou menm ki touse ponyèt ou fè legliz paw li ye, pòt la ka fèmen. Men se legliz Jezi li ye, pòt la pa ka fèmen. Nos bonnes œuvres disparaîtront-elles après la mort? Èske lè w ap fè zèv ak tout kè w, w ap bay avèk liberalite, legliz bezwen ou bay, gen moun ki nan nesesite, ou rale yo a de, ou ba yo yon ti lamò, yon lago, yon bagay nan men yo san w pa di moun sa, èske kou w mouri tout bagay fini? Apokalips 14, vèsè 13. Vèsè sa a m pa gen teyoloji pou li. Li m ka li l sèlman. Et j'entendis du ciel une voix qui disait, Écris, Heureux dès à présent les morts qui meurent dans le Seigneur. M poko fin li vèsè a non, men m rete sou heureux a. Lè yon moun mouri nan Jezi, ou se yon moun ki heureux. Mo heureux a m di w se makarios an grèk ki siyifi heureux, béni. Sa vle di pafwa w ap kriye pou yon moun ki mouri, moun nan se yon moun ki beni. Paske kote l kouche a, afè l fin regle avèk Jezi deja, l ap tann rezirèksyon. Pafwa se pou tèt ou pou kriye, ou pa menm konn kote w gad menm. Afè moun nan gentan fin ranje deja. Ann fin li rès vèsè a. Wi! Dit Lespri, afin qu'ils se, mezanmi li vèsè a, afin qu'ils se reposent de leurs travaux, car leurs œuvres les suivent. Amen, amen. Lè w ap fè byen, lè w gen bòn zèv kòm les chrétiens de Thyatire, gon rekonpans spesyal ke Bondye rezève pou ou lè w resisite. I don't know what it is, men m konnen Bondye pa konn bay manti. Moun legliz Tiyati, m p ap konsidere tout pwen yo non paske fò m ale vit, te genyen espri de sèvis. M oblije al chèche l nan Bib la. Matye 20, 20 a 28, fò m li tèks sa a vit, li long. Alors la mère des fils de Zébédée s'approcha de Jésus avec ses fils et se prosterna pour lui faire une demande. Vèsè sa a gentan di m Jezi se Bondye. Kisa manman an fè? Li pwostène. Kisa mo sa a vle di? E pa ajenou l siyifi sèlman. Proskuneo siyifi pwostène, adore. Jan w wè mizilman yo fè a. Li desann ajenou, li fè fon l touche atè a. Epi l ap pale avèk Jezi. Jezi pa di l leve, paske si Jezi pa t Bondye, se yon zanj li te ye, Jezi t ap di madanm leve. Li te pran adorasyon an, donk il est Dieu au même titre que le Père, béni soit l'Éternel. Ann ale au verset 21. Il lui dit, Que veux-tu? Ordonne, lui dit-elle, que mes deux fils que voici soient assis dans ton royaume, l'un à ta droite et l'autre à ta gauche. Alò, moun ki fè gwo rechèch wè, se lòt bagay ki t ap regle, pa pou di bagay wayòm. Bagay nèg yo pa menm kwè nan Jezi menm. Y avèk Jezi yo pa kwè. E bagay pouvwa latè ki te nan tèt yo. Vèsè 22. Jésus répondit, Vous ne savez ce que vous demandez. Pouvez-vous boire la coupe que je dois boire? Nous le pouvons, dirent-ils. Kisa vèsè sa di la? Jezi ap teste mesye. Jezi di, mesye o, nou pa konn sa n mande la, mesye. Èske koup sa m pral pran an, koup soufrans, kalòt, imilyasyon m pral pran an, èske nou kapab pran? Nèg yo di wi, nou dakò. Yo pa konnen non. Se sa fè legliz lè yo pale fò w tande avan pou w ka di amèn. Ou pa di amèn pou nenpòt bagay, se pa sa? Fò w di amèn pou sa w wè nan Bib la. Legliz di amèn! Ok. Nèg yo di, a, m pa bezwen konn sa l ye. E pa yon koup ou pral bwè, nan nou, nou pare. Vèsè 23. Et il leur répondit, Il est vrai que, wè Jezi pa nan jwèt non, sa w mande, se li w resevwa. Il leur répondit, Il est vrai que vous boirez ma coupe. Mais pour ce qui est d'être assis à ma droite et à ma gauche, cela ne dépend pas de moi et ne sera donné qu'à ceux à qui mon Père l'a réservé. Verset 24. Les 10, ayant entendu cela, furent indignés contre les deux frères. Jou sa a, nèg yo fache, yo fache nèt. Pami disip yo te gen ènmi wi. Ènmi pwopozisyon an. Nèg yo pa menm jwenn bagay la men bon nèg yo kenbe yo nan kè la. E frè m si se kòmsi m ta di w pami lè disip yo 12 disip la te gon klan ki gen 10 lòt klan an nèg sa yo nèg adwat agoch nou pa pale avè nou pa chita menm kote avè yo. Nèg yo fache. Vèsè 25. Jésus les appela et dit, Vous savez que les chefs des nations les tyrannisent et que les grands les asservissent. Vèsè 26. Il n'en sera pas de même au milieu de vous. Mais quiconque veut être grand parmi vous, qu'il soit votre serviteur. Si nou bezwen plas, kòmanse sèvi lòt mesye. Al aprann sèvi moun, vèsè 27. Et quiconque veut être le premier parmi vous, qu'il soit votre esclave. Levanjil se pa levanjil ki dous, non. Men nou panse Jezi mirak pa janm bay levanjil ki boule. Jezi bay grenn levanjil boule. A un point tel, gon kote li rive, tout moun vire al lakay yo. Jezi di, o, wi, nou menm. Pou jan m pale di la, tout moun ale, e nou menm. Men se sa. À qui irions-nous ? Parce que toi, tu as les paroles de la vie éternelle. Wow! Verset 28. C'est ainsi que le Fils de l'homme est venu, non pour être servi, mais pour servir et donner sa vie comme la rançon de plusieurs. Jezi di, wè, mwen, m bay tèt mwen an egzanp. Se pa ti bagay m pa kite anlè. Gade m desann nan pye nou, m ap lave pye nou. Gran gadam nan, se kisa l ye? Se lè chak moun ki anfas ou, ou gade l kòm moun ki pi gran pase w. Se yon bèl bagay, wi. Nan Jezi, pa gen afè de frape lestomak, gwo ponyèt, pa gen bagay konsa. Chak moun ki kanpe anfas ou, ou gon bagay pou di li, ou respekte l. Mwen gen respè pou moun, mezanmi. Recommandation de Jésus avant de partir. Nèg yo potko janm byen. Ou pral wè sa. Acte premye, vèsè 4. Ann nou li. Comme il se trouvait, Comme il se trouvait avec eux, il leur recommanda de ne pas s'éloigner de Jérusalem, mais d'attendre ce que le Père a promis, ce que je vous ai annoncé, leur dit-il. Jezi di, m konn bout nou. Nou toujou gon chire pit n ap fè. E, lè Jezi pral priye, pami 12 disip yo, gen twa nan yo l toujou met apa. Se kiyès? Pyè, Jan, Pyè, Jak, Jan. L al priye ansanm avè yo. Èske se paske yo te pi espirityèl? Non. Twa brigan. Pyè menm gon kouto, pa janm met sa atè. Jak, Jan, nèg sa yo avan menm yo rale e loray eklè met atè. Jezi oblije pran nèg sa yo lè l pral priye, li pa kite yo a lòt nèg yo, l al priye avèk yo. E ou pral wè pita, sèzòm se yo ki vini dè pilye nan legliz. Ou konn ki leson m aprann? Nan ministè pa m, moun k ap ban m pwoblèm nan m pa mete andedan. Èske w dakò avè m? Moun k ap bay pwoblèm legliz lan, lè w ap fè jèn ba l priye, w ap ba l priye, ba l priye. On lè lavi l ap chanje. Paske lè w mete l lwen, ou mete l lwen pou dyab tou wi. Wè si Jezi pran nèg sa yo mete l lwen, pastè yo ba nèg sa yo fini wi. Nèg yo pa bon deyò, m pa vle di w. E Jezi t al priye kite nèg sa yo, l t ap tande Pyè koupe zòrèy plizyè nan yo deja. Pyè t ap asasinen plis. Dayè w konn tanperaman Pyè tou, yo pa t ap vin sou li tou, paske nèg la ame zam li toujou sou li. Le jour de la Pentecôte. Jésus ressuscité le premier jour de la semaine. Konbyen jou l pase l ap fòme mesye yo? 40 jou. Pannkòt la rive kilè? 10 jou apre Jezi fin ale. Men kisa Jezi te di yo? Pa kite Jerizalèm. N ap gen pou n kite l wi, men gon pwisans fò n resevwa l avan. Actes des Apôtres 2 vèsè premye. Le jour de la Pentecôte. Mezanmi nou ale li. Le jour de la Pentecôte, ils étaient. Pale li non wè m soulinye chak tout sa m bezwen soulinye yo. Le jour de la Pentecôte, ils étaient tous ensemble dans le même lieu. Pou moun ki pale on fransè ki fen, lè y ap analize tèks sa, y ap di la gon redondans. Kisa ki yon redondans? Superfluité de mots dans un texte. Sa sa vle di an kreyòl? Redondans lan se li nou rele pleyonas. Gen twòp mo nan tèks la ki sanble. Kisa k sanble la? Tous, ensemble, dans le même lieu. Ann kòmanse fè soustraksyon pou n wè tèks la ta toujou konplè. M ap retire de premye yo. Le jour de la Pentecôte, ils étaient dans le même lieu. Èske fransè a pa t ap bon? Of course! Le jour de la Pentecôte, ils étaient ensemble. Èske tèks mwen pa t ap bon? Nan. Poukisa Lik, le médecin Luc, qui écrit le livre des Actes, poukisa antanke entèlektyèl, li admèt redondans sa? Hey, le jour de la Pentecôte, ils étaient ensemble dans le même lieu. Ou konnen moun nan ka menm kote avè w epi l pa ansanm avè w, wi? Yeah. Moun nan ka nan menm legliz avè w. E nou pa menm kote. Espri l lwen. Dayè, depi nou pa kwè nan menm bagay, nou pa menm kote. Bon, sa va di amèn. Genlè m ap fè bagay m pa vin nan ankò. Redondans lan sa mean lè w legliz la, frè ki genyen ak frè ki pa genyen, moun ki gen degre ak moun ki pa gen degre, nou dwe pwason kraze nan bouyon. Kòman w konprann Jezi fin ale pou apot Pyè avèk apot Pòl chita menm kote? Pyè, kouto lò ren l. Pòl, se pa t yon nèg ki te konn jwe. Youn se yon fran entèlektyèl. Bon, lòt la pa t konn li menm. Se Silven oubyen Silas ki ekri pou Pyè. M pa benyen non pou nèg, de nèg tanperaman ki pa matche, chita menm kote. Se sèl Lespri de Dye ki ka fè bagay konsa. Li blende yo toulède ansanm, Sentespri fè yo chita menm kote, beni swa Letènèl. Apocalypse 2 vèsè 20. Ann ale ak tèks nou an. Men, pale avè m non. A, aprè de tout bèl bagay Tiyati fin genyen yo wi, Jezi voye di Tiyati kisa? Men, ce que j'ai contre toi, c'est que tu laisses la femme Jézabel, qui se dit prophétesse, enseigner et séduire mes serviteurs pour qu'ils se livrent à l'impudicité et qu'ils mangent des viandes sacrifiées aux idoles. Tiyati, se yon pwen legliz ou ye, ou gen pèseverans, ou gen fwa, ou gen espri de sèvis, ou gen lanmou pou laverite. Men gon bagay ke w fè ki boule. Se la wi Tiyati antre nan konpwomi an. Ki konpwomi l fè la? I kite Jezabèl vin bay koze k pa sa. Pawòl li dous. E li vyole prensip rejim alimantè. Li vyole tout bagay nèt la, li ta men langaj li dous. Èske se vre nan legliz la te gen yon fanm ki rele Jezabèl? Non. Ansèyman. Nan legliz nou te wè yo, yo pa t pale de Balaam? Non. Yo pa t pale de Nikolayit? Èske yo te legliz lan? Non. Ansèyman yo, pratik yo, se moun sa yo ki te vin ansanm avèk li. Donk, ansèyman sa a, se menm bagay Jezabèl te konn fè yo. Kiyès ki te Jezabèl? Non l siyifi Baal est l'époux oubyen enpidik. Li te rèn ann Izrayèl. Papa l te rele Etbaal, wa nan peyi Sidon, e prèt Astarte selon 1 Wa 16, 31. Akab bezwen marye. Pa t gen moun nan Edenn pou l marye, konprann? L al chèche yon fanm gran jipon yon lòt kote. Men, se gwo koze wi. Pou yon moun legliz marye yon moun ki pa advantis. Chaje. Pastè m renmen nèg la marye m kanmenm. Ma fèl batize. Nèg la bèl. Nèg la bèl. Nèg la bèl. E lè l rantre legliz la, tchòbo pete. Vice versa li ye. Vice versa bagay la ye. Bon, m kwè tout moun isit la, se Izrayèl ak Izrayèl, se pa sa? M pa kwè gen moun la k pran moun deyò. Enben, se sa k rive Jezabèl. Se yon senbòl ke l ye. Symbole de dirigeant faisant compromis avec les pratiques païennes. E se pi gwo pwoblèm Jezi te gen avèk legliz de Tiyati. Y ap rantre nan konpwomi. 2 Korentyen 6, 14. An nou li. Ale, e nou fè m lage legliz nan ta wi. Ne vous mettez pas avec les infidèles. Ne vous mettez pas avec les infidèles sous un joug étranger. Car quel rapport y a-t-il entre la justice et l'iniquité? Ou qu'y a-t-il de commun entre la lumière et les ténèbres? M prefere gade silans. Moun nan vin banm chalè nan plezi. Fè silans, silans. Lè gen kouri mwen k ap nan kouri pou kò mwen. Sentespri a avè m tou. Kite m fè silans. Sa vle di, yon legliz sa pa sipoze rantre nan konpwomi. Moun nan mèt ap ofri w lò e dyaman, rete fidèl avèk Bondye, Bondye ap pran swen w. Pa antre nan konpwomi avèk moun ki pa kretyen, bay moun ap vin ba w bèl ti pawòl pou ede w, e nanm pou Bondye, kò a pou yo, pa fè bagay konsa. E Bondye ap pran swen w. An tan e òr de tan, Bondye pa janm pa pran swen pitit li. Paske wè kòbo ki te konn vole lontan an, se pa menm kòbo a k ap vole ankò, men Bondye pran swen pitit li, beni swa Letènèl. Sa pa janm fèt, David di m poko janm wè sa. Pou moun k ap sèvi Bondye rive nan yon pwen pou ap mande. Non! Gen bagay Bondye ap fè, an verite ou p ap ka konprann sa. Yon zanmi Nouyòk ki pèdi travay li te nan bon djòb. Di pastè David si m pèdi travay, m di ma sè, ann priye. Bay lapriyè nou konnen. Maji pa mwen avè w se met de nou jenou nou atè epi rele Bondye. Alelouya! Dam nan, nou priye li jwenn travay, men jwenn yon djòb ki pa menm ka ba l mwatye kòb nan sa ke l konn touche. Men wè Bondye lè l ap fè pwovizyon, mwen m pa konn kijan Bondye travay li menm. Dam nan touche mwatye kòb ke sa l te konn touche. Epi l kòmanse ap fè tèt li sousi. Pafwa mwen avè w n ap fè tout tèt nou sousi, solisyon an bò kote nou deja. Bondye bay li deja. Epi annapre l rele mwen, Pastè D'Haiti, hey! Li rete nan yon kay byen chè. Li vin jwenn statement lan vin jwenn li, yo retire 1050 dola sou kòb kay la. Amen. Ou gen dwa pa kwè sa. Ou gen dwa pa kwè l. Men lè Bondye ap travay, pa gon moun li pa bay sezisman. 1050 dola sòti, pa menm konnen ki kondisyon Bondye chouke l nan kay la, ou konprann? E sèl Letènèl ki è, e sèl li menm ki kapab Bondye. Mo enpidisite a nan Bib lan, sa sa vle di? Pòneia, relasyon seksyèl ilisit. Sa vle di, se lè yon moun kite mari l epi w gen yon boyfriend. Ou konprann? Ou kite madanm ou epi w gen yon girlfriend. Se sa wi Jezabèl t ap fè legliz lan. Doktrin sa a, se yon doktrin ki antibiblik, men bouch li tèlman dous, li fè moun yo bwè l. Moun yo ap kloche dè de kote, y avèk Letènèl e yo avèk ansèyman ke Jezabèl t ap bay la. Mo sa a siyifi fònikasyon, relasyon seksyèl ilisit, pratik seksyèl malsèn. 1 Tesalonisyen 4 vèsè 3. An nou li. Ce que Dieu veut, Jésus de Nazareth. Ce que Dieu veut, c'est votre sanctification, c'est que vous vous absteniez de l'impudicité. Oh, oh, m prese aswè. Ebre 12, 14. An nou li. Recherchez. Recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Ban m denonse o non de Jezi de Nazarèt yon bagay ke m ap wè ak zye m, m ap tande ak zòrèy mwen. Remake byen, gon seri de legliz, e de Jezi sèlman yo pale kounye a. Jezi bon sèlman. Èske Jezi bon? Èske gon lè Jezi pa t bon? Men Jezi te toujou bon. Li te toujou bon. Li toujou konn fè mirak. Lè w antre nan biznis gerizon, pa gen anyen l pa fè. Jezi ranje, Jezi gate. Men lè w gon legliz nan men w, 40 jou se mirak. Semèn de priyè se mirak. Tout bagay se mirak. Sa w konnen k pase? Legliz lan ka kòwonpi nan men w pa konnen. E se sa k fè Pòl ekri e moun nan zòn sa a, Lepit ozebre, Pòl di, M konnen nou konn fache avèk moun. Ranje koze nou a moun nan. E si nou pa viv nan sanktifikasyon, pa gen youn nan nou k ap sove. Sa vle di nan yon legliz se mirak, Jezi bon, envite predikatè konn fè mirak, louwanj, mizik! Mwen kontwole louwanj o non de Jezi. E tout bagay byen pase. Epi lè konsa moun yo pa viv nan sanktifikasyon an vre. Ou konn sa sa vle di? On legliz ki pa gen mesaj sanktifikasyon preche, 0 pousan wi. Pa gen moun k ap sove ladan l non. E mwen di l, ou non pa wè l sou tablo a? E nou wè l, men li, sans la sanctification, Personne ne verra le Seigneur. Mentnan, sa sanktifikasyon siyifi? Ou mete w apa pou sèvi Bondye. E sonje byen, m pa, m vin la, m gade news bathroom, m rantre prèske tout kote. M al nan sal teknik, m pase la, m pa wè ankenn aparèy pastè Pierre mete pou mezire nivo espirityèl mwen. Nou pa gen sa bò isit la. Alò di pastè a pa konn ki moun ki espirityèl, ki moun ki pa espirityèl. Se pa sa? Kiyès ki konn moun ki espirityèl? Sèl Bondye. Sèl Bondye konnen nivo espirityèl. Donk, sispann mezire espirityèl. O entèl, pòs sa se pou entèl wi. Il est spirituel. How do you know? Kòman w fè konnen? Bon, m di w wè sanktifikasyon an, kou w kòmanse a viv nan sanktifikasyon, madanm ou gendwa pa konprann ou, mari w gendwa pa konprann ou, zanmi w gendwa pa konprann ou, moun legliz gendwa pa konprann ou. E swiv byen pou w wè, lè w ap sanktifye, gen bagay natirèlman ou vin pa ka fè ankò. Ou ka wè yon moun fè yon bagay, moun nan pa janm gen anyen. Tankou m pa janm di woze zong se peche. M pa di sa non. Men w ap wè, lè w ap sanktifye, ou vin woze zong ou, epi mèt ou vin pale avè w nan dòmi. Li di w m pa vle. M pa vle. Lè w ap sanktifye, gon randevou kase ant ou menm avèk Bondye tout tan. Bondye oblije ap tcheke w tout tan. Paske w vin pi pre l, ou kòmanse ap viv pi byen, lèzòm gendwa pa ka konprann ou. Legliz de Tiyati atravè lèzaj. An nou ale vit, nou te wè li kòmanse an 538. Levèk de Wòm deklare chèf dè zegliz se te la sipremasi papal. Kòman yo rele pap sa a ki te bay sipremasi papal la? Non, non. Justinyen. M te di l yè. Hein? Anprè Jistinyen te bay pap Vijil otorite. Bagay la nou di la yè nou bliye. Men Ayisyen pa janm bliye afè lajan. Pas menm si moun nan pa konn li, li granmoun Ayiti, li konn kòb. Ou lonje kòb la ba li konsa, se yon biyè 100, sa se yon biyè 50, sa se yon biyè 20. Al pran yon granmoun, je l pa bon, l pa wè, epi pran yon 5 dola, yon 100 dola ba li pou wè sa l ap di, sa l ap pran. Si l ap dakò pran 5 dola nan men w. Pran 5 dola. An nou ale. 7 me 538, kisa legliz katolik fè? Li vote entèdiksyon pou moun pa travay jou dimanch. 593, yo vini avèk doktrin. Pigatwa. Lè yon moun mouri, pè a deside di moun sa a jan l santi l la la ye nan lanfè l ye dwat. Ou oblije bay yon kòb. Yo fè yon mès pou ou. Yo pa mete l nan paradi non. Yo mete l nan mwatye wout. Ah bon. Mete l nan pigatwa. Yo ba yon lòt lajan ankò pou yo mete l nan paradi. E moun ki te chanpyon de la vente des indulgences te rele Yohann Tetzel. Lajan mesye sa a fè, se avèk li yo te konstwi la basilique Saint-Pierre de Rome. 600, Introduction de la langue étrangère dans le culte. Kounye a yo kòmanse fè kilt an laten nan nenpòt peyi. Pè a di règ koze moun yo pa menm konnen menm. Tout moun se. Konbyen moun la ki te katolik? Konbyen moun la ki te katolik? Pastè Victor, ou nan legliz katolik ou te la nèt wi. Ok, ansyen katolik, ansyen katolik. M te fè yon ti kout ladan l tou. En l'an 607, le titre de pape ou évêque universel est employé pour la première fois. 709, baiser le pied du pape. 750, le pouvoir civil du pape. 788, adoration de la croix et des reliques. Tout sa moun nan genyen, ti chaplè l nan men, li pa pale a moun, l ap konte chaplè. Manmi gade m, ou genlè te konn konte anpil chaplè. Wi, m pa konn konte. Ou fèt nan Advantis? Ou fèt nan Advantis? Chaplè. Ah, e menm moun avè m ou ye. Bon. Ou pa t nan chaplè? M pa menm kite yo, menm bon kite yo. 965, batèm dè klòch. 993, kanonizasyon dè sen. Lan 1000, prèt yo, yo vini seliba. Yo di premye pap la se apot Pyè, al li Lik 4 vèsè 38, w ap wè bèlmè apot Pyè te gen lafyèv. Sa vle di Pyè te marye. Yo bay manti konsa w pa konnen. 1160, doktrin dè 7 sakreman. 1190, Vente des indulgences. 1214, confession auriculaire. M te nan yon lekòl ki pa t egzije moun kominye, epi mwen ak yon ti sè m, nou ranje nou, nou fè yon manti pou manman m ka fè nou kominye, epi nou di, yo di nan lekòl la, moun Latibonit se moun pòv yo ye, se sa k fè nou pa ka kominye. Oh! Bon, n ap kominye epi n ap fè yo sezi. Sè m di nou pran manman m. Kounye a lè m al konfime, m rive kot pè a, se tou pa mwen, m desann ajenou devan pè a. Pè a, ou konnen, lè liy lan long, li pa ka chita, li chita sou yon gwo chèz, epi ou vini, w ap pale ansanm avèk pè a. Pè a di m, di m ki peche w fè. M pa t dezòd. M ap chèche peche, m pa ka jwenn. Pè a di, m di m pa jwenn non. Pè a di, o, pa fè bagay konsa monchè. Tout moun peche nèt, chèche yon peche w ban mwen. M ap gade, m di, m poko jwenn peche a toujou non. Pè a di, prese wi, men nan men non, degaje w ban mwen peche. M di, m konn vòlè kòb manman m. M pa konn fè sa tou. Paske li nwi m. M tèlman fè peche m pa konnen pè a fè plis peche pase m. Ou pa konprann. Epi l ap vin di m, mon fils, tes péchés te sont pardonnés. Lè yon moun fè sa, se plas Bondye w pran. L ap fè l padone peche, epi l ap fè l. 1215, transibstansyasyon. Yo di, pen an se vrè kò Jezi, diven an se vrè san Jezi, se sa k fè mizilman pran nou kòm kanibal. Yo di nou manje chè Jezi menm, nou bwè san, Legliz katolik ki te di sa. Yo tou mete nou nan koze a. 1233, invention et adoration de la crèche. Krèch, ti krèch ou wè y ap fè nan 25 desanm nan, Sen Franswa Dasiz ki vin avè l. Pa gen afè ankenn Jezi nan krèch y ap pale, wè yo montre w ti Jezi. Se pa vre! E bagay dyab k ap regle. 1229, L'Inquisition condamne la lecture de la Bible. Otomatikman, à cette époque, l'époque de l'Inquisition, te gen plizyè enkizisyon, yo rantre lakay ou, yo jwenn yon Bib, lavi w tou fini. Epi depi yo pran w, avan yo tiye w, pè a beni w avan pou yo touye w. 1264, Introduction de la fête Dieu. Yo y ap fè fèt pou Jezi, fèt tout bagay nèt. Yo lage yon fèt nan men Bondye. 1336, Procession du Saint-Sacrement. 1415, Suppression de la coupe aux fidèles. Yo di yo p ap bay fidèl yo diven ankò, lè w vini, yo pran losti, yo ba w mete nan bouch ou, epi al lakay ou. Pa gen diven pou bwè isi a. 1439, se la doktrin pirgatwa pral vin ofisyèl. 1498, Savonarole accusé d'hérésie et brûlé vif par le pape Alexandre. E se la refòm nan pral vini, e egzakteman le 31 octobre 1517, Date officielle du départ de la Martin Luther se katolik ke l te ye tou. Se yon prèt li te ye. Luther wè sa k ap fèt ki pa nan Bib la. Luther di, non, afè vann dè endijans lan, m pa wè l nan Bib la. L'homme est justifié par la foi. Wè ki dat li chwazi? 31 oktòb. Ki fèt ki pral parèt nan premye aprè? Non, non, premye oktòb, alò, 31 oktòb, aprè 31 oktòb, ki jou jwenn? Premye novanm, ki fèt ki ta pral genyen? La fête des morts. Ameriken di se meyè moman. Halloween. M ap kanpe. E misye ekri les 95 thèses sur la justification par la foi. Wè, lè w kanpe pou Bondye, se gwo koze, wi. Li te di, m pa p pè yo. Jou sa a, m ap ekri sa m ap ekri a. E kounye a, si nou ka gen yon legliz ki rele legliz pwotestant, se gras a cet homme, Martin Luther. Men sonje byen, gen yon bagay ki sot pase la, 31 oktòb 2016. Kisa l te ye? Pap Franswa ale nan yon vil ki rele Malmo, nan yon stad ki rele Malmo Arena an Suèd. Li fè yon mès avèk legliz evanjelik literyèn. Pap ki te pase a, ki ankò vivan an, te di l pa ka tann kilè pou legliz pwotestan avèk legliz katolik chita ansanm pou yo pran Sentsèn. Egzakteman, 31 oktòb 2016, mès la fèt an Suèd, pwotestan avèk katolik pran lasèn ansanm. Poukisa w konnen yo fè fèt sa a? 2017 pral make egzakteman 500 zan depi refòm nan kòmanse. A men legliz katolik di, yo pral antere le protestantisme. Nan jou k ap vini yo, yo p ap pale de legliz pwotestant ankò, yo pral pale de legliz evanjelik. Ap genyen yon sèl legliz k ap rele legliz pwotestant, se legliz advantis di setyèm jou. Sonje se pwotestan nou ye tou. Men lòt pwotestan yo, yo apostazye. Sa sa vle di apostazye? L'action de s'éloigner de la vérité. Depi w kite verite w ap di lòt bagay, ou apostazye. Apocalypse 2, 21 à 29. M prese, m prese. Je lui ai donné du temps afin qu'elle se repentisse. Et elle ne veut pas se repentir de son impudicité. Ou wè Bondye? Moun k ap fè mal la, Bondye pa vle la li peri non. Bondye di, m bay Jezabèl ak tout disip yo, m ba yo tan, men kisa yo fè? Yo pa repanti, vèsè 22. Voici, je vais la jeter sur un lit et envoyer une grande tribulation à ceux qui commettent adultère avec elle, à moins qu'ils se repentent de leurs œuvres. Verset 23. Je ferai mourir de mort ses enfants. Et toutes les églises connaîtront que je suis celui qui sonde les reins et les cœurs, et je vous rendrai à chacun selon vos œuvres. Verset 23. À vous tous, à vous, à tous les autres de Thyatire, qui ne reçoivent pas cette doctrine et qui n'ont pas connu les profondeurs de Satan, comme il les appelle, je vous dis, je ne mets pas sur vous d'autre fardeau. Nan legliz de Tiyati, te gen yon gwoup moun, te gen yon rès ki pa t janm aksepte mòd levanjil sa. Bondye toujou gen yon gwoup moun, li pa anpil non, ke l ka konte sou yo. W ap wè sa nan mesaj demen swa. Moun Bondye ka konte sou yo pa janm anpil. Se sa fè moun pa janm swiv foul. Depi w wè foul mele nan yon bagay, Jezi pa ladan. Non. Vèsè 25. Seulement, ce que vous avez, ce que vous avez, retenez-le, retenez-le jusqu'à ce que je vienne. Jusqu'à ce que je vienne. Gon bagay ou gen nan men w ke Bondye renmen. Se lè w rete atache avèk la parole de Dieu. Jezi di kenbe l nan men w tande jiskaske m vini. Pa kite moun retire bagay sa nan men w. Vèsè 26. Wè vèsè sa li di souvan. À celui qui vaincra et qui gardera jusqu'à la fin mes œuvres, je donnerai autorité sur les nations. Frè, moun k ap sèvi Bondye gen pwisans wi. Moun k ap sèvi Bondye gen pwisans. Gen bagay nou pa ka fè se paske nou pa vle viv selon lapawòl. Men an verite, jou legliz rive pran karaktè l pou nou mache selon la parole de Dieu, mirak ki te konn fèt lontan ap opere ankò beni swa Letènèl. Vèsè 27. Il les battra avec une verge de fer, comme on brise les vases d'argile. Ainsi que moi-même, j'en ai reçu le pouvoir de mon Père. Verset 28. Et je lui donnerai l'étoile du matin. Nan Bib la, etwal di maten an, ki sa l ye? Men l sou ekran. Moun ki an pwovens, lè y ap leve bonè, gon etwal, se li y ap tann avan yo sòti. Li rele etwal jou. Se planèt Venis. Non sa m pa renmen, m pa konn tande non bagay la. Yo rele l etwal di swa, yo rele Venis letwal di bèje, yo rele Venis tou Lisifè. Sa vle di, moun ki nan Tiyati, ki pa konnen pwofondè Satan, ki pa aksepte doktrin ke Jezabèl t ap bay la, Jezi di, M ap ba yo otorite sou lè nasyon, m ap ba yo letwal di maten. Sa vle di, pozisyon ke Lisifè te okipe o syèl, il était l'ange de lumière, men lè nou sove, an verite nou pral klere a la glwa de Dye. Vèsè 29. Que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises. Kounye a nou pral bay kanè. Konbyen nòt legliz Efèz te fè? Nèf. Nèf. Konbyen nòt Smin te fè? Sèt. Sèt. E Pègam? Pègam pa t fè nòt non. Legliz sa a gentan fè 6 sou 10. Ann al wè ki pwen lelòj yo. Bonnes œuvres. Bonnes œuvres. L'amour de la vérité, la foi, la foi, l'esprit de service. Sa vle di se yon legliz ki te gen moun ki sèvi. Ou wè se bèl bagay sa. Moun nan konn sèvi. Moun nan retire tout ògèy, tout diplòm ke l genyen. Ou konprann? Paske gen diplòm moun nan gen fòk se direktè pou yo mete l. Bondye a di pa nan bagay konsa. Moun nan ka doktè ou tande moun nan se yon dyak ke l ye. Yon sèl fwa m wè sa depi m advantis wi. Yon doktè dyak wi. M wè sa yon sèl fwa wi. Lè w gen pozisyon, ou gen wo nivo detid, se yon sèvitè w ye. Legliz la glase nan men. Senkyèmman, la constance ou la persévérance. Pèseverans. Sizyèmman, bon, sa yo menm, zèv sa yo ineksplikab. Paske yo pa menm ka konte yo pi plis pase sa yo te konn fè avan. Mentnan, ki inik repwòch ke Jezi fè Tiyati? La femme Jézabel. Otomatikman, yo rantre nan konpwomi avèk Jezabèl. Sa vle di, gen bagay lòt legliz yo ap fè, nou, nou pa ka fè. Gen bagay y ap selebre, nou, nou pa ka selebre. Lè bagay la gate pi devan, yo rele tout moun nan miting, nou menm, nou pa dwe ale. Jezi te fè Tiyati de pwomès. M sot di yo deja, moun ki venk lan, m ap ba li otorite pou l domine lènasyon. Mezanmi, ki lè yon moun venk? Ki lè yon moun venkè? Se lè w te gen yon batay. Ou goumen tèlman, ou pran kou, ou blese, men w kenbe la jiskaske w gen viktwa. E sa fè ti levanjil dous, m gon pwofesè ke m renmen anpil, Pastè Delano. Delano di, se pa moman pou ap bay moun nan ti boul atè. Ou konn sa k se ti boul atè a? Lè w ap jwe foutbòl, lè se gadyen pa w la w ap antrene l, ou ba l ti boul atè, men lè se advèsè a ou choute nan kònè pou fè l fè efò. Kretyen an pa nan ti boul atè kounye a. Levanjil ou dwe tande, se levanjil k ap netwaye w, k ap sizonnen w, k ap mennen w nan syèl. Men jou a etènèl! Amen. Jou m vin Miami menm si nou pa envite m ma vin adore bò isi. Dezyèmman, m ap ban nou letwal di maten. Maten. Frè m, sè m, m pral fini mesaj maten aswè a. Èske nou konnen pòt gras la i prèske fèmen? Gon sè la, fè l di amèn pou mwen. M pral ba w yon levanjil. Non frè tou. Si w gen mesye bò kote w la, di l amèn. Ok. Pòt gras la pral fèmen. Nou pral wè sa te fèt deja. E lè sa fèt, kisa k ap rive? M pral fini mesaj la wi. Nan Jenèz 7 vèsè 15 e 16, Letènèl te mande Noye pou l konstwi yon lach. Noye ap konstwi lach la. Nèg yo di tèt Noye pa bon. Premyèman, lapli pa t janm tonbe. Dezyèmman, kote Noye al konstwi yon lach sou tèt yon mòn, dlo pa janm monte mòn. Yo di Noye, tèt ou pa bon non. Men, n ap ede w konstwi lach la, konprann? Men, afè rantre ladan l lan, se swa jamè. Jenèz 7, vèsè 15 e 16. Ils entrèrent dans l'arche auprès de Noé, deux à deux, deux à deux, de toute chair ayant souffle de vie. Verset 16. Il en entra mâle et femelle de toute chair, comme Dieu l'avait ordonné à Noé, puis l'Éternel ferma la porte, ferma la porte sur lui. Fransè a klasik. Fransè a pa di Letènèl fèrma la porte, non. Il ferma la porte sur lui. Sa sa siyifi lè yon moun fèmen pòt sou ou? Se oubyen ou ta pral rantre, moun nan baw li fèmen pòt la, oubyen ou pral sòti, moun nan fèmen pòt la dèyè do. Noye se anndan lach la l te ye. Noye menm genlè sispèk te vin yon bagay deyò a, Noye pral pran Letènèl di, Ey, Letènèl! Èske n konnen nan tan n ap viv la la a, bagay la, pòt lagras la tou pre fèmen? Se sa k fè nan levanjil ke n ap preche a, nou di moun yo fè vit. N ap gon batèm k ap fèt ki lè? Samdi swa aprè saba. Konbyen kandida m gen la a? Samdi swa. Konbyen kandida yo kanpe? Nou pa bezwen wont pou Jezi non. Kanpe epi vin bò kote m nan. Pase pòt gras pral fèmen, vin bò isi. Nou mèt vini. Nou mèt vini. Amen. Pa gen moun la ki nan mache prese, ki bezwen batize. Pase tan an fini. Pa gen moun la ki, tout moun la batize deja? Ban mwen men moun la ki poko batize. Pa gen moun la ki poko batize? Apa nou pa reponn mwen?